Wey. M ka touche vizaj ou? Vizaj ou trè soup. Felisitasyon. Dézole, Charles. Ou se matyè ki fè sòsyè monte. Why? Fòk ou ta nan kè m pou wè kijan m renmen w dyabolikman. Silteplè Why? Li mèt e dezyèm plas fè m jere nan vi w. Please. Li te mèt pa piti. Asepte m nan vi w pou yon fwa. Paske se avè w m vle pase tout rès vi m. M vle toujou wè w bò kote m cheri. M renmen w e sa pap chanje. Way, ou pral manke m anpil. Ah, anndan menm. Sa k pase? Ah, anyen pa tonbe non. Sa w di m la? Ki espwa men ou ye la, baz? Vant mwen ap bouri la. Bon, m poko pran anyen depi maten non. M konnen w poko pran anyen tou, ou pa gen kòb. Tèt chaje. Moun nan pa ban m anyen. E lòt koze l ap pale avè m. Ah! Jan w te kite m la, papa, jan w te kite m la. Voye yon ti dlo sou mwen. Yon ti dlo sou mwen nan. Nèg andeyò sa yo peng yo ye. Nèg la kite m la tou granmoun mesye. Tout espwa m sou li papa. Ou gen pou wè, li gen lan nan pòch pantalon li. M pa kwè misye te ka fè yon bagay konsa. Ou wè? Gade lajan nan pòch nèg la mesye. Pran nèg la, mete nèg la lakay mwen kounya gad, gad, gad sa nèg la fè. E nèg la konnen m grangou wi mesye. M pran ti sant la papa. M te di w m pa dji pa nèg ki pye w santi mayas non papa. Ebyen, m ap jere sa. Si w vle w pran ti sant. M pa pran sant non, m ap jere sa frè. Ah, bon bagay la ap domine m la menn. Pa Se pa de fè, m ap jere sa tande. Bon bagay gen sant non men, si w di pran sant, m ap lave l. Ah monchè, bagay la ap domine m la monchè. Ebyen ok frè, m ap jere sa. E gade li pran sant. Bagay la pa menm gen sant non. Bagay la pa menm gen sant, nèg la pran sant. Chaje. Mwen, a si m ta jwenn nonm sa, yo bay pou Seyè a, mwen avèk 2 zan m pèdi. Paske m pa ka konprann. Nan ka fout pran malfektè. Se sansal, se sansal ou kanpe avè l. Oh, bonjou. Ey, sa k genyen, sa k genyen? Oh, kòman w pale konsa, bonjou? Madan, madan, men. Oh, sa m sa m ka fè w, bonjou? Malfektè sal. Kiyès? Ou menm menm. Oh. Wè, ou panse jaden m yo fè pran? Ou panse m t ap vin pi mal? Mwen, bonjou? Wi. Se sal ou ye. Madan, madan Rasavò, se malfektè sal ou ye. Mwen, madan pale avè w. Mwen menm, wi, bonjou. Madan pale avè w. Pa vin lonje m lanmen. E zanmi w m te ye? E zanmi w m te ye? Depi kilè m zanmi w? Bonjou. Depi kilè m zanmi w? Èske se yon moun ki di w bagay sa, Bòjan? Yon moun ki di m li. Yon moun ki di m li. Yon moun ki di m li. M konnen. Wè nan kanton an, lè m sot nan wotè m vin desann isi, e mwen ki konn kontwole yo. Men, Bòjan, m pa konprann, kòman w fè ap nève sou mwen konsa? Sa w fè a, m konnen l. Sa m fè a, m konnen l? Wi, m konnen l. Ou sètifye m fè yon bagay deyò w? Wi. Ou sètifye? Wi, si e pa pou mwen menm m t ap pèdi kòlèt ou la. Oh! Wi. Mwen yo rele Sedènye a wi Bòjan. Wi. Mwen menm wi. Wi, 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 wi. Ebyen, ebyen, Bòjan sa w ap fè? Ebyen, w ap fout mwen kalòt Bòjan? Wi, m ka fout ou l. Ebyen, ban m kalòt la. M ka fout ou l. Men machann, ban m kalòt la Bòjan. Wi, m ka fout ou l. Bòjan, m ta renmen w ban m yon kalòt. Wi, m ka fout ou l. Mwen yo rele Sedènye a, w ap bay kalòt la Bòjan. M ka fout ou l. M ta renmen w ban m yon kalòt Bòjan. Wi, m ka fout ou l. M di w m ka fout ou l. Ban m yon kalòt. Ou dezalòt. Ban m yon kalòt Bòjan. Malfektè sal. Ban m yon kalòt Bòjan. Mwen ki ta ba w kalòt la? Ou ta renmen m ba w kalòt? Bòjan, ban m yon kalòt Bòjan. Wi. Mwen menm, depi m fèt nan kanton an la Bòjan, m poko janm jwenn yon nèg ban m yon kalòt. Wi. Ban m yon kalòt Bòjan. Wi, m ka ba w l. Ban m yon kalòt. Wi, m ka fout ba w l. Pou m moutre w kiyès yo rele Sedènye a. E malfektè w yo ta renmen m ba w kalòt? Ban m yon kalòt. Wi. Ban m yon kalòt. Wi. Wi. Wè si w ta fout m yon kalòt, m t ap koupe tèt ou a sa. Wi, m konn sa. M t ap koupe tèt ou met sou bouda w. E pa sèk tèt mwen w te ka koupe. E mwen yo rele Sedènye a. Jodi a m t ap fè w konn kiyès m ye. Wi. Wi, m konnen w. Nan kanton an, ou pran pase ou k mèt kanton an. Se ou k wa kanton an. Malfektè pa sa w pa genyen. Ou genlè bliye kiyès ki Sedènye a. Rale tèt tout moun. Ey, mwen wi. Rale tèt tout moun. Mwen yo rele Sedènye a wi. Wi, m konn se ou menm. Menm Bondye nan syèl la pè m wi. Wi, m konn sa. Mwen wi yo rele Sedènye a. Men mwen menm, ou rive sou resif gason. Ou rive sou resif gason. Gason, ou rive sou resif. Bon Jan, gade. Ou rive sou resif. Gade, kontwole w. Kontwole w. Wi. Kontwole w. Wi, wi. Bon Joaquin pitit mwen. Kot ti gason bòs Mackenson nan ki te konn al lekòl avè w la? Sa k pase menm? Pou m pa wè l ankò? Manman, nèg sa, e pa nèg ki renmen lekòl non, e nèg ki renmen plezi wi. E nèg toutan pale de pisin, plede pwoklame pisin, plede soti. Bagay atis misye ap jere manman. Ou kwè? Ou si de sa w di a? Manman m trè si, m trè si. Paske nèg sa, e pa nèg ki renmen lekòl. E nèg ki plis renmen plezi. Li pa bay lekòl enpòtans. Nèg sa, sa l bay lekòl regle pou li? Sa w panse si m t al pale avèk bòs Mackenson? Mackenson ta voye timoun nan al lekòl paske avni pa ka gache. Manman, pale a bòs Mackenson. Bonswa matant Florence. Bonswa pitit gason m. Bonswa manman, m di manman. Ok, mete l anndan pou mwen non, silvouplè. Pale a bòs Mackenson manman. Bon, pitit la e sa l vle. M pa ka kont sa. M pa kwè l ap ban m, e pa move ide non. Ok, mèsi wi pitit gason m. Ok. Movèz ide. Ou si de sa w di a? Wi manman, trè si. Enben ok, kòm m mande w konsèy la ou pale de sa. M ap tande w, m p ap fè tèt di. An palan de sa manman, m gen yon bagay pou m di w wi. Kisa l ye cheri? M pa konnen kòman sa pral ye paske jan sitiyasyon peyi an ye la tou m pa konnen. Kèt. Yon bagay pou chita non pitit gason. Bon, manman, jan ke m te di w la. Wi, gade, wi, gade, wi. Ou prèske fè bonèt mwen vire deyò tèt mwen. Wi. Kontwole. Ey, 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 oh, ki radiyès sa, mesye? Non, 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 Bòs Pyè gade. Se dènye. Bòs Pyè, Bòs Pyè, rann mwen frèk la. Se dènye. Yo di m ap koupe tèt mwen la. Kite l! M ap koupe tèt li la. E, tanpere nou, mesye. Bòs Pyè, gade bon, m ap koupe tèt li. Non, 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 mesye. M ap koupe tèt li. Non. Pou m fè Bòs Jan konn kiyès ki rele Sedènye a. Sedènye. E patnè m ou ye, Sedènye. E patnè m ou ye. Malfektè sa, nou pa ka fè diskisyon. Poukisa jan de diskisyon sa, mesye? Nonm nan rale tout dèm. Hein? Misye genlè bliye kiyès ki Sedènye a. Se mwen ki ka fè w ou wè jodi a demen ou pa wè demen wi. E mesye nou kite sa. Men ok, ou k Bondye a. E ou k Bondye a. Nou kite sa tande. E ou k Bondye a. Sedènye, al lakay ou. E ou konn pè a. Pè a gen dwa goute yon ti bagay. Gade. Ou mèt ale Sedènye. Ou wè? Ou wè derespekte sa w rann mwen an? M ap achte l lanmò kantmenm. Mwen Sedènye k di w sa, m ap achte l lanmò kantmenm. Ou mèt ale Sedènye. Pè a gen dwa goute yon ti bagay. Ou konnen granmoun toujou kalsitan. Gason m, wè. Bon, sa k genyen menm pè a? Malfektè sal, gon jan w pale avè yo. Bon, si m pa vini la mesye, nou genlè ta. Ah, m tap kraze misye. Ah, Sedènye tap pran tèt ou wi. Ah, gason! Granmoun rete granmoun. Ladrès granmoun se nan tèt yo l ye. Pè a, Sedènye rive lon goumen. E 19 moun Sedènye touye pou. Ah, gason se istwa. Wè granmoun, esperyans granmoun nan tèt li l ye. Nan tèt li. Ah, enben, Sedènye tap resi retire esperyans sa nan tèt ou a manchèt. Ah, gason, m pap ba w manti. Eben, ann ale pè a. M ap desann. Non, w ap moute? Wi, m ap moute. Ah, ann ale, paske m pa ta renmen w tounen pou Sedènye retire esperyans lan nan tèt ou. Pa nan frekan a malfektè sa. Ok. Malfektè sa se malfektè yo ye. Mwen, Bòs Jan konn kiyès yo rele Sedènye a. Pou Bòs Jan parèt anfas mwen, pou Bòs Jan di m konsa, li konnen se malfektè m ye, li ka ban m kalòt. Mwen, hey! Mwen wi! Bòs Jan wi! Non, se Pyè k konn nan pas pou ki pou Bòs Jan. Sèt fwa si mwen menm m ap demontre Bòs Jan kiyès yo rele Sedènye a. Pou Bòs Pyè di m konsa o l ka ban m kou. O! Non monchè, Bòs Jan! Bòs Jan wi! Pou l fè m konnen l ka ban m kalòt, non! Bondye sa fò pa t fè Bòs Jan pou l leve men l pou l te ban m kalòt sa. Jodi a m te demontre l kiyès ki mwen an. E frekan sa rann mwen fò m achte l nan men l kantmenm. M pap gade bagay la konsa. Non. Zòf. E se twouve yo mande nou yon patisipasyon. Konbyen l ye pitit mwen? A di 500 dola. 500 dola li ye paske konnen tou e mwen k prezidan filo a donk m sipoze pote prezans mwen. M pa konnen èske m ap jwenn li. Bon, pou jan pa gen lavant, pou jan gen kalmi deyò a, gen kalmi, bagay yo difisil. Humm, pa t pale sa avèk papa w? Non manman, bon konnen avè w m pi alèz. E ou menm wi m toujou rakonte bagay sa yo. Wi se vre se avè m ou plis alèz men bon m kwè m tande lòt semèn k ap vini an peyi a pral lòk. Èske bagay sa ap ka òganize vre? Bon kanmenm kanmenm m panse sa, m panse sa paske m panse sa ap gentan fèt. Ou sur de sa? Ou sur l ap gentan fèt? Ou kwè se pa lajan m pral jete atè? Si m redi pou m ba w 500 dola sa, ou kwè e pa jete m pral jete l atè? Men m pa vle pèdi kòb la pou m jete l atè. Ou konprann? Antouka manman l pap pèdi. E ti manje a vwazin nan te voye pou nou an pitit? Depi maten n pa pran anyen non. Enben manman nou pral manje l. Ann antre m al pran l non, menm si se de twa kiyè. Trè grangou la. E depi sou bòl la m gentan wè bòl la l pa anpil cheri. Sa w panse? Manman ap fè m ri mesye. Antouka menm si se yon kiyè, menm si se yon kiyè n a pran. Ok cheri m nan. Ann antre manman. Ann antre kòkòt. Yon machann dlo pa janm pase la. Achte yon ti gout dlo. M te gen yon ti gout wi. Kote m jwenn kòb sa? Gen dwa se Wanda wi ki mete l nan pòch mwen, li ka panse e nan pantalon l. Oubyen Lovely ki ka mete l nan pòch mwen san m pa konnen. M al mande Wanda. Yo. Gon bagay pou m di w wi.